Ayisyen ye, sa li vre Ayisyen goumen avèk Dominik yo, ajan imigrasyon, paske yo pran ap voye lakay yo. Men nou pa gen pwoblèm avèk sa tou. Men, mezanmi, ann gad tretman an byen pou nou wè, mezanmi. Si nou menm nou se Ayisyen, nou vle fè peyi, mezanmi, ann fè sa k pou bon pou lakay nou an pito. Pa panse ke n ap fè peyi a pou n ap fè abi nan peyi a konsa. Si moun nan gentan kouri, mezanmi, kote peyi Mali DJ Fils-Aimé? Kote moun ki di ap fè peyi yo, mezanmi? Gade pou wè kòman yo pral touye misye, gade yon kout wòch. Men misye al tonbe tou long. Misye tonbe tou long ak kout wòch la. E lè misye rive atè a ankò, gon machin ki wè li pase, li wè misye leve wòch la. Lè machin nan fè li pase la, misye ap fout nèg la kout wòch la nan tèt, po epi touye l. Epi nou pral di sa son peyi ka se moun ki gen dirijan lakay yo. Nou pa gen dirijan. Ale DJ Fils-Aimé, nou priye w an gras. Voye je sou sila ki an Repiblik Dominikèn yo. E nou vle tou, pandansetan, nou wè patnè a, e pa rezon, bay yon nimewo telefòn, 38 38 11 11, pou yo rele. E sa fè nan Radyo Metropole, yo rele l devan l. Yo di, nimewo a pa an fonksyon. Li di yo e pa li k ap fè. A di jwenn yon kote pou l defann tèt nou. Mesye, nou pa egare ankò, mezanmi. Pèp la pa egare ankò, mezanmi. Nou gen twòp ti jèn a konesans, mesye, pou n ap fè bagay sa yo nan peyi a. Si n ap pran peyi a pou nou fè gang avè l, fè gang nèt. Mete tout ti jèn nan gang kounya. A met tout ti.